Jodi a, nou moute sou YouTube avèk yon lè tris. Yon lè tris pou nou fè yon ti pale. Apre sa k sot pase samdi a la, nou pa ka pa pale. Nou pa ka rete bouch pe. Paske pawòl la di si nou pa pale, l ap fè wòch yo pale. Nou pa ka rete pou nou pa pale. Nan sitiyasyon sa a n ap viv la, nou pa ka rete pou nou pa pale. Si nou pa pale, sèke nou pa moun. Sitiyasyon sa Ayiti ap travèse la. Yon peyi k ap kriye, li pa jwenn sekou, nou pa ka pa pale. Antanke Ayisyen, nou pa ka pa pale de sa k ap pase la, de sa k ap travèse nou la, sa k ap travèse pèp sa a. Nou pa ka pa pale de sa. Nan sitiyasyon sa a, kote de manman, de fanmi ap kriye, ap rele. Jiskilè n ava jwenn yon sekou? Jiskilè yon moun ava reponn nou? Nan sitiyasyon sa nou pa ka pa pale. Se pou nou pale. Se devwa chak grenn moun, chak sitwayen pou nou ta pale, pou nou di pawòl pa nou, pou nou di mo pa nou nan sa k ap travèse la, sa k ap pase la. Nou pa ka sipòte ankò. Pèp la pa ka sipòte ankò. Li lè pou nou di yon mo. Li lè pou nou di yon pawòl. Li lè pou nou pran responsabilite nou. Nou pa kapab ankò. Kisa ou menm ki sitwayen w ap di nan sa k ap pase la a? Sa se devwa pa w. Se devwa w pou w pale kounye a la. Se devwa w pou w di yon pawòl. Se devwa w pou w met men a la pat. Kit ou nan opozisyon, kit ou nan pouvwa. Kèlkeswa nan kote w ye a, nan plasman kote w ye a, li lè, li tan pou w di yon pawòl de sa k ap pase la a, de sa k ap rive Ayiti la a. M pral fè nou viv videyo sa a. Apre videyo sa a, nou pa kapab pa pale. Nou pa ka rete pou nou pa pale. Nou pral gad videyo a. Se 25 èm pwomosyon lapolis ki mouri yè anndan Vilaj de Dye. Mwen pa vin mande pèsonn, sèl sa m bezwen, m ta renmen jwenn menm si on moso nan frè m nan pou m mete nan tè. Mwen gon bagay ki fè m mal, ou polisye, ou polisye pou peyi, lè w mouri, ou mouri poukont ou ak fanmi w. Lè m aprann nouvèl la, mwen leve m deplase, m al nan baz swat la. M pa jwenn on moun resevwa m. M pa jwenn on moun ki ka di m anyen. Tout moun mwen jwenn yo di m yo pa an chèf. Yo pa ka fè anyen pou mwen. Frè m nan mouri depi yè. Li rache. L ap santi. Sa nou ban mwen m ap pran. Izo, si se ou k responsab, tanpri. Si nou vle m ap kite nimewo m. Menm lè s on mòso nou ka ban mwen pou m mete nan tè pou m konsole m, pou m ka di pitit li a on bagay, tanpri fè m gras. Lè m rele nou mande m 2 milyon dola. Manman m s on pòv malerèz k ap vann anba Kwabosal. Manman m leve 6 pitit pou kont li. Papa m mouri m te gen on mwa bebe. Silvouplè, se imen nou ye, se moun nou ye. Nou pa gen pèsonn, nou pa gen 2 milyon pou n vin pran kadav la. Tanpri, menm sa nou ban mwen, di m kote m ap jwenn li, m ap vin chache l. Tanpri, m mande nou yon gras. M mande nou yon gras. Mwen leve nan geto, sa n ap andire a m konprann li. M pa fè l. Paske m pa chwazi fè l, se volonte m, se konsyans mwen. M leve bèlè, m leve nan geto. M konprann sa n ap andire a. Men tanpri, fè nou gras. Fè m kado Wisler nou, silvouplè. M konnen l mouri deja. Fè m kado sa k rete a. M ap pran l. Tanpri. Nou mèt rele nan nenpòt radyo. Di m ap depoze kò a nenpòt kote. Li gon tatouaj balans nan men l. Li gen non pitit la ekri sou lestomak li. Silvouplè, tanpri. S on jèn parèy nou, li gen 34, li poko gen 34 an, 25 mas la pral fè l 24 an. 34 an. Tanpri, 25 septanm. M tèlman gen pou m sone, m ap depale. Dakò, medam, mesye, dam. 25 septanm ta pral fè l 34 an, li gen 33 zan. S on jèn parèy nou. Nou fè l sa, nou pase l konsa. Tanpri, ban mwen yon moso, m ap pran l, silvouplè. Mèsi. Mèsi medam. Tande manman sa k ap kriye konsa. Kijan w santi w? Ou menm ki di w tèt ou se bandi. Kijan w santi w? Ou menm ki di w ap fè krim kijan w santi w apre yon manman fin ap kriye konsa? Kit ou nan opozisyon, kit ou nan pouvwa, nou se Ayisyen avan tou, kijan nou santi nou? Èske n ap kite peyi sa fini san ke nou pa di yon pawòl? Li te ka nenpòt nan nou, li te ka nenpòt manman nou, pitit nou te ka pase konsa. Pou nou asepte yon peyi ap fini konsa. Se moman kounye a la pou nou tout met ansanm. Se moman kounye a la pou nou chak pran desizyon nou, pozisyon nou. Nan ki bò w ap kanpe? Èske w ap kanpe bò kote moun dwat oubyen w ap kanpe bò kote moun k ap fè mal yo? Li te ka nenpòt moun. Li te ka nenpòt moun ki ap kriye konsa, k ap soufri konsa. N ap mande èske pa gen otorite nan peyi a? Où sont passés les hommes honnêtes? Lè moun ki dwat yo, kote yo? Lè n t ap leve, nou pa t ap ka viv sitiyasyon sa a. Se yon ekip jèn. Yon ekip jèn k ap fè sa. Depi n leve, moun ki nan pwomosyon mwen, moun ki gen tranch daj mwen, pa janm konn yon stabilite nan peyi sa a. Toujou gen yon pwoblèm politik. Menm moun ki ba tèt yo non bandi a, yo pa janm wè yon stabilite nan peyi sa a. Toujou gen yon pwoblèm politik. Nou toujou ap goumen antre nou. E sa ap mennen nou pi mal, de mal en pis. Sa ap fè nou pi mal. Sa ap fè nou parèt pi lèd. L ap fè nou parèt pi lèd nan je tout mond lan. Premye repiblik nwa. Premye repiblik nèg. Pou n ap reprezante sa. Se sa yo n ap bay. Se egzanp sa yo n ap bay. Èske se sa yo n ap kite pou jenerasyon fiti la? Jenerasyon k ap vini an? Nou rive yon pwen nou pa kapab ankò. Nou pa ka wè jan de zak sa yo ankò. Di nou rive yon lè fò n kanpe. Fò n di ase. Ase! Nou pa kapab ankò. Kote gwoup moun ki di yo di yo se majorite silansye a? Où sont passés les majorités silencieux? Èske se lè n pa gen kote ankò pou nou abite, pou nou viv? Èske se lè n pa gen okenn kote pou n al abite ankò? N a resi pale. N a va pran responsabilite nou. Les élites du pays, les intellectuels du pays. Oh, èske se lè n pa gen okenn kote pou n abite ankò? N ap pale. Nou bouke. Nou bouke wè. Nou bouke wè. Nou pa ka wè ankò. Li tan kounye a. Li tan pou nou aji. Li tan pou nou mete nou ansanm. Li tan pou inite a aji. Pou nou wè Ayiti. Pou nou mete Ayiti an premye. Paske nou pa gen peyi de rechanj. Nou pa gen lòt kote nou pral viv. Kèlkeswa w t ap viv nan nenpòt lòt peyi a, yo pral rele w orijin Ayiti. Orijin ayisyen. Orijinalite w se Ayiti li ye. e w ap toujou rete Ayisyen nan sanw. Li tan. Li tan. Li tan pou nou met ansanm. Li tan pou opozisyon met avèk pouvwa, pou pouvwa met avèk opozisyon, pou nou mete lanmen ansanm. Pou nou avanse. Pou nou avanse nan peyi a. Jenès la di l pa kapab ankò. Nou bouke wè konba antre nou. Depi n leve son goumen. Pouvwa ap goumen ak opozisyon, opozisyon ap goumen ak pouvwa. Ban nou yon chans. Ban nou yon chans pou n kapab wè yon lòt Ayiti. Ban nou yon chans pou pitit nou yo kapab reve wè yon lòt peyi. Ban nou yon chans. Lè politisyen. Ba peyi yon chans. Ba Ayiti yon chans. Li tan. Li tan li lè. Li tan e li lè. Li lè pou nou resi mete tèt ansanm. Li lè pou nou mete Ayiti an premye. E politisyen yo, nou kite yon gou amè nan bouch jenerasyon sa a. Li lè kounye a pou nou mete tèt ansanm, mete tèt ansanm pou nou korije sa k te gentan gate. Pou nou sove sa k ka sove jiskaprezan gen posibilite. Si nou pa vle jenerasyon fiti la jwenn sa k ap fèt la a. Kapab avèk li. Nou p ap kapab. Pawòl la di. Prèske pa ka fin fè videyo a paske pawòl la di si nou pa pale l ap fè wòch yo pale. Li tan, li tan jenès pou nou kanpe, pou nou pale, pou nou defann dwa nou. Pou nou konn ki kalite peyi nou vle pou demen si Dye ve. Nou pap kapab ankò. Li lè li tan. Li lè li tan pou nou kanpe pou Ayiti. Kanpe! Kanpe pou Ayiti. Se te yon videyo ki te vrèman sad. Yon videyo ki te vrèman tris. W ap gade manman k ap kriye. Nou pa menm kapab repete sa l ap di nan sa l ap di yo. Paske si w gen yon kè, sa l ap di yo pa ka pa touche w, yo pa ka pa touche w. Men konbyen de manman, konbyen de papa k pral kriye konsa demen si Dye ve? Konbyen de papa ankò k rete pou kriye, konbyen de manman k ap ki rete pou kriye konsa? Kilè pou otorite yo di yon mo? Kilè pou n kanpe pou nou di non, nou pa asepte sa ankò? Li lè li tan. Li lè li tan pou manman pitit, papa pitit sispann kriye. Li lè li tan pou nou di ase. Ase! Nan wout sa, nou pa pral nan wout sa ankò. Ann chanje fizi nou depol, nou pa pral nan menm wout sa ankò. Li lè pou nou kanpe. Ah, se te yon videyo ki te vrèman, m pa t ka pa pale, pase pawòl la di si m pa pale, y ap pale pou mwen. M pral kite nou. Men m ap raple nou, nou chak gen, kounye a la se nou moman pou nou chak pran desizyon nou, pou nou konn kote pou nou kanpe, si n ap kanpe bò kote bandi oubyen si n ap kote, si n ap kanpe bò kote moun ki dwat. M kite nou a dènye pawòl sa a. Deside. Deside kote n ava kanpe. Ki wout n ap pran? Kisa n ap kite pou jenerasyon fiti la? Se sa a. Se kounye a pou n deside. Apati de sa k rive la a, pou n deside pou demen an. Ke nou pa pale ankò.